Wè? Ti fèy sa rele malonmen. Ou ka mete ti fèy malonmen ladan l tou men ti fèy sa li rele malonmen. Men malonmen, si w balonnen nanm nan balonnen w, ou ka mete ti fèy malonmen sa ladan l. Li efikas anpil tou. Sa e pou jere somèy la epi pou jere vant la ki balonnen an. Ou ka mete ti fèy lann panye ladan l tou. Nou konnen lann panye bon anpil pou anemi, ou ka mete ti fèy lann panye ladan l. Ou ka mete ti fèy lann panye ladan l, li efikas anpil timoun. Ou menm ki gen yon nanm ki ap boulvèse w, ou ka mete ti fèy lann panye ladan l. M ap moutre nou toujou, ou ka mete ti fèy lann panye ladan l. Pou jere somèy la, paske m konn kòman l fè nou. Ou ka mete ti fèy lann panye ladan l, li efikas anpil lann panye a. Ou mele l avèk sa yo pa bwè l asik, epi mete yon sèl ti grenn sèl ladan l. Gwo sèl la. Mete yon sèl ti grenn sèl ladan l. Yo efikas. Ou ka mete fèy sandragon ladan l tou. Tout sa yo se pou jere somèy la. Sonje m di, ou ka mete fèy briziyèt la ladan l. Fèy briziyèt la se sa nèt li efikas. Ou pran l, lè w ap pran l, ou pa kite lèt la tonbe sou ou. Ou pa kite lèt la tonbe sou ou. M gen yon videyo pou m fè timoun. Men chanèl mwen an poko grandi. Ki fè m poko fè videyo sa pou nou. Chanèl mwen poko grandi. Tout sa yo se bon ti fèy ou menm ki gen klou. Li bon. Sa rele fèy gwo nèg. Ou menm ki fè kolestewòl tou, ou ka mete rakèt labouyi ansanm avèk dèyè do. Men lalwa m di nou, nou ka mete lalwa. Lalwa, ou menm ki gen nanm tout fèy sa yo m sot resite a, ou ka melanje l ladan l pou w jere somèy la. Ou bwè l maten, ou bwè l aswè, ou bwè l. Ou ka bouyi malonmen an avèk ti ponpon sa. Ou ka bouyi fèy malonmen an ansanm avèk fèy ti ponpon sa. Ou menm ki gen yon nanm ki balonnen w, ou ka bouyi malonmen an ansanm avèk fèy ti ponpon sa. Li trè trè efikas. M pa di l ap trete nou non. M pa di l ap trete nou. M pa di l ap trete nou. Men, li trè trè efikas. E dèyè do a bon tou. Ou jere somèy la timoun. M konn kòman n fè nou. Ou jere somèy la. E ou ka mete fèy benadòt la ladan l. Sa se fèy ki fè grenn nan. Grenn li efikas anpil pou moun ki fè kansè. Men sa se fèy benadòt la. Mwen sonje m te fè yon videyo, gen yon moun ki di m li pa t konn fèy benadòt la. Enben m ta swete w gade videyo a pou w ka wè fèy benadòt la. Li efikas anpil timoun. Sonje m di nou fèy sa rele monbenbata. Men l gon non ki rele konsin. Konsin. Ok, li rele monbenbata, li rele konsin. Li efikas, trè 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 efikas timoun. Paske nanm nan se yon bagay ki pa jwe. Nanm nan se yon bagay ki pa jwe. Fèy prakongo a, li bon. Le maten bouyi l, bwè l timoun. L ap ede nou ansanm avèk nanm nan. L ap desann sek fòs nanm nan. Menm lè ke li t ap mache nan tout kò nou, li t ap bat nan vant nou tankou se yon pitit, depi w bwè te sa, l ap poze. Se poze l ap poze, se pa soti l soti, li poze. Li ede nou avèk sante a. L ap bouke bat sou venn kò nou. E bon, lè nanm nan nan vant ou a, lè nanm nan nan vant ou a, avèk lè l ap bat nan pye w, se de bagay diferan li ye. Lè l nan vant ou avèk li chita nan do w, se chache l ap chache poumon w pou l devore. Men lè nou fè ti te sa yo, nou menm ki gen nanm fòk nou aprann fè te tou le maten, chache fèy nou bouyi te, m moutre nou fèy yo, chache fèy le maten bouyi te. Sa nou ba, n al nan ma, si nou pa rete pre kote ki gen fèy, ale nan machann fèy yo, paske machann fèy yo vann pra, fèy pra kongo. E machann fèy yo vann pra kongo, bite pa tonbe. E bite pa tonbe, bwa matlòt, tout fèy sa yo bon. Nou ka bouyi yo nou bwè. M pral moutre nou fèy nanm nan. E m ap moutre nou fèy nanm nan. Mwen te achte yon ti fèy nanm Ayiti. M pral montre nou fèy nanm nan. M t achte yon ti fèy nanm Ayiti. M t achte yon ti fèy nanm Ayiti, m te plante pye yo. Paske lè w ap monte boutèy pou kliyan yo, ou oblije, m te vin plante pye yo la e la, m fè tout eksetera mwen. Men fèy nanm nan timoun. Men fèy nanm nan. M ap montre nou kòman li fè. Men sa se fèy nanm nan. Men, ay fèy nanm nan, m kenbe l pou m montre nou l byen. Lè n al achte l nan mache, woy, men gon ti branch menm. Men gon ti branch kase. Men ni, ti branch sa kase. Nou wè l byen lè n al achte nan mache pou nou ka konnen fèy nanm nan. Nou wè kòman bwa l fèt, nou wè kòman fèy la fèt. Ti branch sa kase, timoun pral avè l lakay. Men, sa se fèy nanm nan. Men, ay fèy nanm nan. Fèy nanm nan. Nou wè l? Fèy nanm nan. Ay fèy nanm nan. Lè n al achte l pou nou ka konnen fèy nanm nan. Si n al achte fèy nanm, se pa sa yo ba nou, nou pa bezwen achte l. Nou ka mete ti fèy la vyèj nan te a tou. Li efikas anpil lè w gen nanm. Li p ap trete w, men nanm nan ap poze. Bwè te sa chak maten, chak maten avan nou manje. Men, ay fèy la vyèj la. Bwè te sa chak maten, nou wè ti branch la kase. Men, ti branch la kase, kounye a m oblije m pran, m pral lakay avè l. Men, si n al achte fèy nanm, se pa sa yo ba nou. Li fèt prèske tankou fèy koupye. Men, li yon jan pi long ke fèy koupye. Men efè kò li tankou fèy koupye. Men, si n al achte fèy nanm, se pa sa yo ba nou, pa achte l. Men, pa pran l. Se vrèman, vrèman, vrèman fèy nanm nan. Si n al achte fèy nanm, nou wè e pa sa yo ba nou, pa achte l. Sa se Ayiti m te achte l. E ou menm, si w jwenn li fre tou, ou ka achte l, ou plante l lakay ou. Men, sa se fèy nanm. Fèy nanm. M poko janm ka twouve, mwen gen bwa tibi a, li mache avèk bwa tibi. Men m poko janm ka twouve, m poko janm ka twouve bwa tibi a. M poko janm ka twouve bwa tibi a, timoun. M poko janm ka twouve fèy bwa tibi a. Fèy la, tankou pou m ta fè videyo avè l pou nou. M poko janm ka twouve l. Mwen di nou, fèy pwa kongo, fèy vèvenn, fèy pwa kongo, men vèvenn nan, timoun. Sa se sat vèvenn. Ay, gen anpil moun ki pa konn fèy. Fèy pwa kongo, fèy vèvenn, fèy ti mèt siyen fon bazen an, li efikas anpil, men. Fèy ti mèt siyen fon bazen an, fèy koton, fèy pwa kongo, li efikas anpil, timoun, pou nou mete lakay nou, pou nou bouyi, pou nou bouyi, pou nou fè te chak maten, pou nanm nan poze. Li p ap sòti, men l ap poze. Jan l konn ap fatige nou an, l ap poze. Ou menm tou ki gen yon tèt fè mal, se nan pati bagay mistik li ye. W ap rache 3 pye vèvenn, men. W ap rache, men vèvenn nan. N ap rache 3 pye vèvenn, men vèvenn nan, timoun. E sa t vèvenn. N ap rache 3 pye vèvenn a tout pye a an kè. Lè w fini, mete l nan yon pilon, pwòpte dèyè l, pa lave l, pwòpte l. Mete l nan yon pilon, pile l byen pile. Koule, mete tèt ou chavire dèyè, epi ano se 4 fasad ansanm avèk konprès la, epi mete l nan tèt nou. Kouche poze, pa pouse yon poul, li efikas anpil. Ou menm ki gen yon tèt fè mal nan pati mistik. Li efikas anpil, timoun. Pa neglije bwè ti te. Mwen menm, lè m potko fè remèd pou m te tire nanm mwen an, se te sa yo te konn ede m. Yo te konn ede m anpil. Bon, lè w jwenn fèy pwa kongo chou a, m pa wè l la nan pye a k fè m pa fè l. Fèy pwa kongo chou a, lè m pale de fèy pwa kongo chou, se sa ki fè chou nan pye a. Li fè yon ti, li bagay kò l, li fè yo plwaye, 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 li fè yon ponpon. Li fè yon ponpon nan pye a, si nou jwenn li bon anpil. L ap ede nou ansanm avèk nanm nan, timoun. L ap ede nou. Pa neglije fè ti remèd natirèl yo. Pa neglije pran remèd natirèl yo, timoun. Remèd natirèl yo efikas lè nou gen yon nanm. Remèd natirèl yo efikas. Pa regrèt. E pa regrèt, timoun. Pa regrèt, pa regrèt, pa regrèt. Pa regrèt, timoun. Timoun, sa se yon vye machin m te achte nan men yon moun. Menm yon jou m pa fè kòde, l fin vann mwen, yon Ayisyen fin vann mwen. Li pati, l ale Brezil. Men machin nan yon kote, menm lajan m pa gen. pou m ta ranje machin nan. Enben, ede m grandi chanèl la pou YouTube ka peye m, bay mwen m poko touche nan YouTube. M pa konn kilè m ap touche nan YouTube, si se sou 1000 an, si se sou 10 an, paske m poko touche nan YouTube. Ede m grandi chanèl la. M ap pote resèt pou nou, ede m grandi chanèl la pou m ka ranje vye machin nan, pou m ka chache remèd pou nou. Men ni fèy mèt siyen fon baze an, li bon anpil. Mete tout bouyi tout fèy sa yo m di nou an. Epi m moutre nou yon ti fèy atè a ki bon pou moun ki gen nanm ki balonnen. Li rele malonmen. M ap filme l ankò pou nou. M ap filme l ankò e mache m ap mache. E mache m ap mache timoun nou konnen m pa fò nan filme a. Granmoun nan pa fò nan filme. E lè m depoze e kamera. Men, m retounen moutre nou malonmen an, ou menm ki gen nanm nan. Ou balonnen an, men. Sa rele malonmen. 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 L ap ede w bouyi l, malonmen an. Pou nanm. Ou gen nanm nan, nanm nan balonnen w. E pa soti l ap soti non. Gen blanch la, gen vyolèt la. Malonmen, men. Nou wè l? Men. Fèy sa rele malonmen. M filme l byen pou nou, pou nou ka wè l. Malonmen. Li rele ou menm ki gen yon nanm li balonnen w. Li p ap trete w, men l ap desann vant la. L ap desann li, men ni sa rele malonmen. Ebyen, e la m te rete ansanm.